Men nan pwoblèm sa yo, pwoblèm sante mantal sa yo, pwoblèm ki fè w pa ka dòmi sa a, pwoblèm ki fè ke tout lasent jounen w ap fè dè sonj, pwoblèm ki fè ke anyen w manyen pa ka mache, wi, se paske w pa alinye, ou pa alinye a sa w ye, sa w te toujou ye. Sa w ye jodi an, ou te toujou ye l dantan, ou ye l kounya, ou gen pou w ye l aprè. Ranje l, alinye l, fè l yon fason kote ke pou sa w ye jodi an, li se sa w te ye yè ki amelyore. E sa w ap ye demen, se sa w ye jodi an ki ap kontinye fè chimen l. Anpil nan nou, nou gen pwoblèm sante mantal, se paske nou pa viv pou jodi a. Swa nou yè, oubyen n ap viv pou demen. Moman prezan, nou pa aksepte l. Moman prezan konn difisil. Moman prezan an gendwa se pa sa nou vle. Moman prezan an gendwa di pou sipòte. Men wè jou w aksepte l, se jou sa a ke ou anbrase l e se jou sa a ke l ap mache avè w vè sa ou ta renmen fè a, vè sa w ta renmen ye a. Gen moun tou k ap viv yè, yè m te tèl jan, yè m te konsa, yè bagay yo te konsa, bagay yo te. Wi, l ap deranje w sante mantal ou. Paske si w rete nan yè, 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 jodi an li menm, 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 ou bliye l. Se kòmsi jodi an pa egziste. Si yè m te gen 50 dola, jodi an m pa gen anyen ditou epi m ap pale de yè m te gen 50 dola wi, men kisa m te fè avè l, men kisa m ta fè avè l. Ben, m bliye jodi an paske jodi an la mwen totalman m pa nan anyen. E si m pa jere jodi an, kòman m fè konnen demen si m ap gen 10? Se konsa pou w jere sante mantal ou. Se konsa tou pou w jere sante espirityèl ou. Jodi a ou nan tèl etap nan espirityalite w, demen si Dye ve w ap pran tèl lòt etap. Espirityalite se pa yon bagay ke menm moun w al wè a, menm ougan manbo w al wè a, moun espirityèl k ap ede w, k ap ede w fè chemen espirityèl la, menm li menm, li pa fin konnen nèt. Paske ou pa ka touche espirityalite yon lòt moun. Ou pa ka manyen espirityalite yon lòt moun. Espirityalite yon moun se li menm, sa k ap travèse l la, sa k ap mache nan li an, zansèt ki avèk li an, espri ki avè l yo, eksetera. Gen de pati espirityèl lakay yon moun, moun nan ap esplike w li, menm ou menm ou pa konnen l. Se sa w pa konnen an, se sa w pa konnen yo pou fè apèl a yo menm. Epi yo menm, yo va pase atravè ou menm pou yo aprann moun nan kisa li dwe fè. Spirityalite se pa bagay ke ou ka di, a, entèl spirityèl, entèl pa spirityèl, entèl sou chemen an, entèl pa, paske ou pa konnen. Ou pa konn relasyon moun nan avèk andedan l, avèk ginen l, avèk nanm ni, avèk nannan l. Ou pa konnen. Gen de moun ou gen dwa wè k ap mache sou latè, de bra ap balanse bò kot kò, panding pandang, tandiske spirityalite l fò. Sa k ap travèse l yo fò. Se moun sa a wi ki gen dwa rete konsa, l di, a, entèl, pa pran lari jodi a non, li p ap bon pou ou. Menm li menm li defwa l konn pa konnen poukisa l di w li. Konsa tou l ka konnen tou spirityalite yon moun ou pa ka manyen sa. Ou pa ka avanse sou sa. Ou pa ka si w vle kòmante sa. Paske ou konn anba yon peristil, timoun ki pi piti an, li gen yon kapasite ki depase, oubyen tou li gon fòs espirityèl avèk li, oubyen yon nannan, li gon bagay, li gon boul dife andedan l ke w pa ka konprann. Se jis aksepte l e viv avè l, respekte l. Fò w respekte espirityalite ka yon moun. Mwen m toujou wè gen de diskisyon, bò isit di w konsa ke vodou pa genyen. Kòman rele bagay sa? Pa genyen desen, pa gen foto, pa genyen bò isit, pa gen lòt bò. Se jan moun nan santi l. Se egregò moun nan. Mwen menm, mwen pa sèvi a imaj. Mwen pa sèvi a imaj paske kote m soti an, jan m aprann nan, moun ki te ede m fè chemen an, li te montre m li yon fason kote m wè pa gen nesesite imaj. Men imaj la, balèn nan, vè dlo a, m pa konnen, moso gato a, bonbon an, kwi an, tout sa yo gen pou wè a egregò la avèk spirityalite moun nan tou wi. Gen moun si l pa wè imaj la, l pa santi l byen non. Imaj la pa gen anyen ladan l. Men se sa l kreye lakay moun nan. Se egregò sa. Se moun nan ankò ki pwojte pwòp egregò li, pwòp zafè l nan imaj la. Se kòmsi mwen menm si m ap fè yon leson, m di bon, mwen mete yon vè dlo la avèk yon balèn. Oke? Se konsa ke mwen fè leson. Vè dlo a avèk balèn nan, li se yon bagay ki reprezantatif li ye. M te ka, konsa m te ka bwè dlo a, konsa m te ka tiye balèn nan. M pa t ap manje balèn nan, men konsa m te ka tiye balèn nan. M te ka tiye limyè a, m te ka etenn balèn nan. Men, se andedan vè dlo a, se nan bouji sa, nan balèn sa ki limen an, se la mwen retwouve m, se la m santi m. Fò nou konprann wi sa m ap di nou la mezanmi. Sa vle di ke mwen kreye yon egregò ant balèn nan, vè dlo a e mwen menm. A se moman la, depi m gen vè dlo a devan m, mwen limen balèn nan, tout sa ki nan mwen menm, tout fòs mistik, espirityèl, tout sa m konnen, tout sa m pa konnen ki nan mwen menm, tout fè sifas, tout monte. Kounye a, si genyen yon moun ki sèvi lwa, oubyen ki se yon vodouyizan, oubyen ki se ougan manbo, oubyen sèvant, sèvitè, rele l jan w vle, ki genyen imaj, li di w se tèl imaj ki fanm nwa ki kenbe ti bebe a sou bra li, se li ki dantò pou li. Bon mezanmi, kisa m ye pou m di moun nan, non se pa dantò. Li gen dwa pa dantò pa m. Men se la moun nan retwouve dantò l. Se la l jwenn dantò l. Se la l santi dantò l. Si l pa wè imaj lan, li pa santi dantò reponn li. Dantò. M sot fè egzanp la avèk nou la avèk dlo a balèn nan. Gen moun alaplas de yon imaj, s on pyè li mete. Wi, pyè s on gwo bagay nan espirityalite paske pyè raple w ke se la w sòti, ke w pa anyen. Men se yon pakèt pousyè ki reyini ansanm, ki fòme, ki fè pyè la. Lè pyè la t ap fòme, li te rete antre sa n ka wè, sa n pa ka wè, sa n konnen, sa n pa konnen. Moun nan se la li retwouve l, se egregò l sa, se pyè li pou l genyen, ke l gen pyè l. Gen moun, s on poupe. Ou konprann, yon ti poupe, bon, lè w t al nan mache oubyen w t al nan magazen w achte poupe a, se si ke poupe a pa t gen anyen ladan l, li te jis yon poupe ke yon moun fè, ke yon endistri, ou konprann, yon kote fè. Men kounye a la, lè w met poupe a lakay ou, ou met poupe a chita sou yon tab oubyen atè oubyen nan yon kwen oubyen kote w mete l la. Epi chak jou w leve, ou limen. Chak jou w leve ou jete dlo, ou di poupe sa a se tèl lwa, poupe sa a se Èzili Freda, poupe sa a se tèl sesi tèl. Kwè m si nou vle, tout fòs la rantre, tout fòs lan la. E moun sa l gen ti pwoblèm tou wi, paske lè l pa gen poupe l, anyen pa mache pou li. Men se pa fòt li non k fè anyen pa mache pou li. Se paske l santi ke fòs li, kote l pran fòs li. E li ankò wi k met fòs la nan poupe a. Men l santi ke kote fòs la ye a, fòs lan manke l, sa manke l. Sa vle di ke li vin pa ka travay. Kounye a mwen menm, antanke vodouyizan, antanke kwayan, kwèsè, sèsè, ki se kwayan ak chèchè, m pa ka di ke moun nan li dwe jete poupe l, li dwe sesi, li dwe sela, paske m pa ka touche sa a. Gen yon kote andedan lavi yon kwayan ou pa ka al manyen sa a. Ou pa ka retire sa a. Si m retire poupe a, fò m gon lòt bagay m ba li. Men sa m ap ba li a se kisa? Pawòl, yon chante, yon priyè? Li gen dwa pa mache pou li. Sa vle di m pa gen oken dwa pou m ap rantre epi patinen andedan vi mistik yon moun, andedan espirityalite yon moun. E menm jan an gen de vodouyizan k al legliz. Bon, pi fò moun k al legliz dayè se vodouyizan. Nou p ap vin dèyè m pou sa m di an non. Dayè sa se chèn emisyon pa mwen. Ou konprann? M peye pou bouch mwen, m di sa m vle, sa m kwè, sa m kanpe dèyè l. M pa ka anpeche yon moun al legliz katolik ou. Dayè, se sèl kote. Depi w ale, gon silans. M p ap pale lè pè ap pale, fè bri, eksetera non. Lè w rantre nan legliz la, pa gen pèsonn. Gon silans la. Silans sa, si w te ka rekreye l lakay ou. Paske e pa tout moun ki gen silans sa andedan lakay li. Si w te ka gen moun ki konnen, k al sou tèt on mòn k al dèyè l. Gen moun ki konnen, k al bò dlo, bò rivyè k al dèyè l. Men gen moun ki pa gen tout sa a. Se anndan legliz la l ka al chita, l al dèyè l. Ke l al dèyè l. Gen moun tou, se kanpe l al kanpe on kote devan on sen oubyen l al nan pelerinaj oubyen l al Sodo, l al chèche. Sa a, Mwen pa ka ba li l. Pa gen lòt moun ki ka ba li l. Se la l al pran resous li, l al resouse l, l al chèche konn kilès li ye, l al fè konesans avèk tèt li. Se pa dlo a non Wi, dlo a li gon sans, li gon terapi ladan l. Son dlo a k ap vide a ede moun sa pou l fè le vide. Men se le vide la, se kote l rantre andedan l lan l al chèche a. Se sa a, sa a, kèlkeswa sa m ye, kèlkeswa moun mwen ye a, m pa ka ba li l, e m gen dwa pa menm ka esplike l li. Alò, mezanmi, an nou sispann fè hing-hang, an nou pa jwe avèk sante espirityèl yon moun. An nou pa retire egregò yon moun. An nou pa kase zèl yon moun. An nou pa kase boul limyè k ap limen andedan yon moun. Paske si w tiye limyè an, ou tiye moun nan tou. Si w kraze egregò moun nan, ou kraze tout kwayans moun nan. Se menm jan yon moun li vle kwè nan yon bagay, li kwè ladan l, men jou w di l sa l kwè ladan l nan se pa sa l ye. Men fò w di l wi ki sa l ye. Paske si w retire l nan men l, fò w ka ba l youn wi pou l kenbe. An nou fèt atansyon a sante mantal nou, an nou fèt atansyon